Lage sa. Yeah, bon, toudabò, m ap salye tout entènot yo, tout moun ki pral gade entèvyou sa a. Epi, bon, kòm dabitid, nou konnen Gabèl toujou delivre. E depi nan premye albòm ni, jiska twazyèm nan, kounye a n ap prepare katriyèm nan, e moun yo, m panse, gon konfyans omwen yo fè nou. E nou pran san nou la, n ap byen travay, e m pa vle pale twòp, m pa vle fè djòlè. M panse Gon Jan Pou Ye te gentan anonse sa k pral fèt la la kounye a. So, e Gon Jan Pou Ye se yon entwodiksyon, kounye a n ap devlope kounye a. Flav, ki tit albòm nan? E bon, fò m di w byen, mesye, m poko ka ban nou tit albòm nan paske se yon sekrè li ye. E lè postè a soti, bon non, nou genyen l, nou poko ap di l. Gwo albòm. Fò m di w lè postè a soti n ap lage avèk tout tit albòm nan, dat n ap lage l. So, e si n ap gade entèvyou sa avan albòm nan soti, so ret branche sou site sa a, n ap gen chans pou nou wè l. E si n ap gade l aprè, m si ke tout fanatik yo gentan konnen ki tit albòm nan deja. Èske n gon dat pou albòm nan soti? E bon, kòm mesye yo gentan salye tout moun, e m kwè m pa oblije fè l ankò. Flav pa t salye moun yo. Salut. Nou poko gen yon dat, but fokis lan se pou mwa sa, e mwa fenk rantre la, e mwa me, e debi jen. Moun, konbyen mizik k ap sou albòm nan? E bon, jan Flav sot di la, nou potko bay tit, nou poko ka bay tit, e menm jan tou nou poko ka di konbyen mizik k ap sou. Sou twazyèm albòm nan, te gen 3 moun ki te featuring sou li. Konbyen moun, ki moun nouvo oubyen ki moun ki featuring sou albòm nan sèt fwa si? Monchè, fò m di w, e nou gen plizyè moun sou albòm nan, e an tèm de playing, e moun ki patisipe tou an tèm de vokal. E bon, fò m di tout moun e ki branche sou baz lan la, e albòm sa nou gen, bon, mwen pèsonèlman, youn nan pi gwo atis m te ka di w ki egziste pou nou menm, e misye fè travay li deja, e fò m di w sa koz de misye tou ki fè e nan sa yo rele mizik lan, misye fè non l deja, e I'm very happy man pou n gen Alan Cavé sou albòm nan, m gon mizik m ap chante avèk misye, e it's like a dream come true man, so I'm very happy, very excited, so you guys gonna love the track, all the ladies, you guys gonna enjoy it to the fullest, so stay tuned. So sa se youn nan yo, Alan Cavé is official. Albòm Gabèl nan 2014 lan, misye sou albòm sa, so ret branche. So sa se fè premye fwa nou travay avèk Alan Cavé, pa vre? Wi. Yeah. Ok. E kijan eksperyans lan te ye travay avèk Alan Cavé? Monchè, fò m di w, e kòm yon moun ki fè non l deja nan biznis lan, yon moun ki fè karyè l e ap fè moun danse, moun marye, moun fè timoun, e misye trè saj, e misye tèlman ban nou love lan, se yon bagay m te ka di w ki yon ti jan inexplikab, paske misye apèn gon albòm ki soti la, kòm tout moun kwè okouran de sa, 2 albòm, to be exact, e fò m di w men, li ra pou yon nèg ki apèn soti yon albòm ki fè tout tan sa nan studio, e pou l still kreye tan aprè albòm li soti pou l travay sou yon mizik ansanm avèk nou, pou nou menm. E li konn 4 è di maten, misye nan studio New York, misye ap travay sou albòm li, misye a Paris, misye ap make sure ke mizik lan byen soti, fò m di w men, e nou trè satisfè, e si w ap gade sa la, Alan, e m si ke w ap jwenn nouvèl la, nou apresye sa, Gabèl apresye sa, mwen pèsonèlman mwen apresye sa, so one love, e kòm m di ankò men, fanatik yo pral renmen travay misye fè sou mizik sa. Kata, ki opinyon w sou albòm sa konparativman a sa w te fè anvan yo? Bon, e m kwè ke, bon, l poko sòti, e m ka di sa m panse, but sa m panse an se pa li k ap matter, se sa piblik la pral panse de travay ki te fèt deja yo avèk travay ki fèt la. But nou menm antanke mizisyen, nou santi ke nou vin gen plis eksperyans nan studio, nou vin gen plis pwofesyonalis, e fason ke nou travay mizik yo. Nou vin grandi tou, nou vin grandi nan sans pwodiksyon, e Pachou sanse ki pwodous albòm nan, gon seri de bagay ou pral tande, ou pral wè, ou pral di waw, e sa pa nan laj Pachou, sa pa nan laj Gabèl. Misye gen laj, pa bay manti la, wi, arèt sa. Yeah, so se jis pou m di w ke nou grandi, nou vin gen plis matirite, e piblik la mèt ret tann ke sa yo te tande sou albòm Gon Jan Pou Ye a, non sèlman yo pral rejwenn li, epi yo al jwenn plis toujou. Antanke maestro djaz la, Pachou, ki jan son an ye konparativman a premye albòm nan? Èske gen nouvo tune ou ajoute sou nouvo albòm nan? E fò m di w, avan tou, e se pa mwen ki maestro djaz la, m se pwodisè, se Bob Doll ki maestro djaz la. Men pou reponn avèk This threat. Wè, pou reponn avèk kesyon an, e o nivo son, ou konnen chak ane bagay ap chanje. E Gon Jan Pou Ye te fèt an 2012, nou an 2014, sa vle di, bagay yo, teknoloji ap avanse, menm jan tou Kata sot di nou gen plis matirite, nou gen plis son, nou gen bagay yo plis elaji. So, ou pral wè sa nan albòm nan, son yo vin pi bon, dwèt la vin pi bon, bouch la vin pi bon, tout bagay yo vin pi bon. Nou vin pi bèl gason tou. Pou sa djòlè sa la? Djòlè, medam yo di l. M gen glas lakay la tou, lè m gade m wè m vin pi bèl. All right, guys. Any final words to the Baz Creole Network fans? Bon, e Baz Kreyòl cheri, bazcreolenetwork.com, m ap salye tout moun ki branche la, kòm m di l, m konnen l pral sou Facebook, Twitter, Instagram, so m konnen li pral all over the place. So, one love, mèsi pou tout sipò nou toujou bay Gabel since day one, jiska prezan n ap sipòte djaz lan, e m ap fè tout moun konnen nenpòt sa w ap pase nan vi w lan, pwoblèm sa gen pou l fini paske anyen pa etènèl. W ap konn sa l vle di pita. Bon, e n ap di tout moun mèsi, tout moun ki sipòte djaz la depi 2007 jiska nos jours, n ap di yo mèsi, se gras a ou menm ki fè nou la e n ap travay toujou, e gade ki lè l ye, prèske 2 zè di maten, nou nan studio an la, e n ap remèsye staff lan ki deplase la, vin fè travay sa, mesye One Love. Epi tout fanatik Gabel tèt frèt ret tann la fen mwa debi juin nap lage jan Flip sot dil la whatever sa wap andire nan vi an pa tiye tèt ou paske pa gen anyen anyen pa etènèl. E map remèsye ou menm tou e tout staff la tou Baz Kreyòl epi ki te ba nou ti opòtinite sa pou nou pale a fanatik nou yo tout moun yo nèt e ki pral gade show sa epi nap di mèsi epi kontinye Sipòte konpa dirèk, sipòte Gabèl, nap travay pou yo la, ou wè ki lè l fè la, bay so nap travay pou yo, nap delivre e ret tann nou nan fen mwa sa, e yap vin gen bagay nan men yo pou yo netwaye zòrèy yo. Dirèk dirèk! Nou fini?